m di nou yon bagay anndan peyi sa. Ou wè anndan peyi sa, genyen 3 vòlè, 3 vòlè. Ou wè dènye a, sa k fè m pa di dènye a, dènye a se yo k mete l. E m sot di l. Nou genyen Leta. Premye klan an se Leta. Ou wè anndan Leta a, anndan klan vòlè sa, nou jwenn doktè a ladan l. Pa egzanp, nou pran Ariel Henry la, se yon doktè li ye. Nou jwenn avoka a, nou jwenn agwonòm nan, nou jwenn enjenyè a, anndan klan vòlè sa yo. Ou wè klan vòlè sa yo, yo mete tèt yo ansanm yo menm. Ou konn sa yo vòlè pou nou? Yo vòlè edikasyon nou. Yo vòlè sante nou. Yo vòlè savwa nou. Yo vòlè tout pou nou. Nou gen dezyèm nan ki se yon klan vòlè ki bay tèt yo non ki rele non yo relijyon. Ou wè vòlè sa yo li menm? Vòlè sa yo vòlè kilti nou. Yo vòlè fòs nou. Yo vòlè enèji nou. Vòlè sa yo. Vòlè sa yo, yo mete tèt yo yo menm ansanm avèk loksidan an pou yo kraze. Èske w tande yo pale? Non. Jezi revyen byento. Sa sèlman y ap di w. Èske w tande yo di way? Non, Jezi ap vini. Pa konn ki lè l ap vini ak ki lè l p ap vini. Men tou senpleman yo di w Jezi ap vini. Sa se e bagay sa yo jere. Yo pa jere okenn anyen. Kit peyi kraze, kit peyi pa kraze, kit peyi an pant, Jezi ap vini. Nou gen yon lòt dezyèm klan vòlè ki se vodouyizan an. Ki se yon vodou pèpè. Paske vodou Sou Desalin nan se yon vodou moun yo konn tounen grenn mouch, y antre nan nen blan an. Se yon vodou yo konn pwazonnen dlo blan an. Jounen jodi a se yon vodou, se lès vodou savann. Lè w wè moun nan gen lontan, sa se yon lès ki nan men n a yon vye kouto nan men n k ap fè kekekeke, flanke kò nou yon kote nou menm moun sa yo. Se yon vodou k ap bay bandi pwen pou pa pran nan bal, k ap degòje nou. Se yon vodou konsa n genyen. Se yon vodou, nèg la fè nwit lan, oubyen fi a fè nwit lan. Nèg la fè masisi, pandan w gade w wè w gade w wè l gen kouzen zaka. Se yon vodou konsa n genyen. Nou pa ko konn sa Ati a ap regle. Se yon vodou sou Facebook nou genyen sèlman. Yo konn tout kote pou yo voye pwen ale. Yo konn tout kote pou yo voye zonbi sou moun. Men nou menm, nou poko janm ka jwenn yon zonbi pou nou voye nan bouda Ariel. Yo konn kòman pou yo rale moun nan glas. Men pou jiskesi, men m bezwen rale Ariel Henry nan glas la. M bezwen rale André Michel nan glas la pou m manyen pike yo. M pa kapab. Ki ougan k ap ban m lese pase silvouplè pou m rale Ariel Henry avèk André Michel, men menm fò m pike moun sa yo. Ki vodou? Ki gangan k ap ban m lese pase? Yo gon malèt lajan sou Facebook ap fè kaka, pa vre? Epi peyi ap kraze. Wè moun sa yo, se wè klan sa yo, s on klan ki fin avè nou nèt. Paske se li menm ki bay mesye yo, ki bonbe mesye yo, pou mesye yo pa pran nan katouch. Epi nou gen nèg a sapat la. Wè nèg a sapat la, se li k ap veye w. Vye valiz la, yo pran telefòn ou ladan l. Ou sou machin nan, yo pran a tout machin nan. Se nèg a sapat sa yo ki demoun, ki domine klas mwayèn nan, ki fè nou menm nou pa ka avanse. Moun nan gen ti ralfkat li la. Nan goumen, nan goumen l achte yon ti ralfkat, yo leve l nan men l. Nan goumen, nan goumen l met yon ti kòb labank, yo leve l nan men l. Yo leve l epi yo leve bank lan. Yo leve kòb ki sou bank, ki li te mete sou bank, kanè bank li an. Sa vle di moun yo toujou an boulvès avèk 4 vòlè, 4 klan vòlè sa yo k ap ba nou pwoblèm anndan peyi. Fòk nou fè yon jan pou nou eseye pou nou wè kòman nou ta atake 4 klan vòlè sa yo. Paske vòlè sa yo domine nou anndan peyi a.